Medam e mesye la fami, gwo bonjou, bonswa pou nou tout, kouman nou ye? Non pa m se Wendy Phel, pitit Bondye avèk anpil plezi mwen kontan retwouve m nan mikwo a la, mwen pote yon lòt videyo denfòmasyon pou nou. Konsèy Sekirite Nasyonzini an te reyini jodi a, yo t ap pale de peyi Dayiti. Lè m di nou sa, gen pawòl lèzami. Plizyè konsta. Premye konsta ke n fè, se ke Nasyonzini voye jete on seri de bagay opozisyon politik avèk on seri de gwoup de presyon ap di nan peyi Dayiti. Opozisyon an, on seri de gwoup de presyon trete Jovenel Moïse de diktatè. Pou Nasyonzini, Jovenel Moïse still rete prezidan peyi Dayiti e se li menm ke yo rekonèt kòm prezidan peyi a. Dezyèm konsta, yo sipòte demach ke Jovenel Moïse antreprann pou l kapab òganize eleksyon nan peyi Dayiti. Twazyèm remak, si y ap sipòte l nan demach ke l antreprann pou l òganize eleksyon, e donk yo toujou rete avèk menm pozisyon ke yo te genyen an, yo sakaje l nan sa ki gen rapò avèk kesyon dwa moun nan peyi Dayiti. Yo menm mande l poukisa on nèg, on chèf de gang, on kriminèl tankou Jimmy Cherizier jwenn mwayen pou l ap sikile nan tout lari Pòtoprens jodi a. M di nan tout lari Pòtoprens, se jis yon fason pou m di w yo mande l kouman chèf gang Jimmy Cherizier, kouman misye fè lib toujou. Lè m di nou sa, gen pawòl. Antouka, sa k pase jodi a, se sèlman la sou Unison nou ke n pral analize l pou ou an tout objektivite. Ou wè, deja nan remak mwen yo, ou wè nou fè ekilib la. Nou di w alafwa kote yo sipòte l, nou di w ke yo dezenge l egalman nan sa ki gen rapò avèk dwa moun, paske jodi a la yo estime ke kesyon dwa moun nan, li vrèman, vrèman an danje nan peyi Dayiti. Non pa m se Wendy Phel. Chèn YouTube sa se Unison nou, chèn bon jan enfòmasyon. Mèsi paske ou la avèk mwen. Mèsi, mèsi enfiniman paske w ap sipòte nou. Nou rete anviwon 500 nouvo abòne pou n pase a 281 000 abòne. Donk, n ap vanse seryezman la. Nou manke anviwon 19 000 abòne pou n pase a 300 000. Abòne w, ban n love la, like videyo sa, kòmante l e sitou pataje l un peu partout pou lòt moun kapab dekouvri chanèl Manman Penba a, Unison. Jan ke n sot di w nan koumansman videyo a, au niveau du Conseil de sécurité des Nations Unies te gen aktivite jodi a. Nou konnen, sekretè jeneral òganizasyon an te rann yon rapò piblik semèn ki sot pase la a, Nasyonzini òganize yon seyans, yon odyans jodi a la au niveau du Conseil, yo t ap debat sou kesyon peyi Dayiti a. Anpil peyi te la, Lachin, Larisi, Lafrans, Wayòm-Ini, etsetera. E Jovenel Moïse li menm, li te la egalman. Jovenel Moïse t ap vin bay avi l sou rapò sa ke yo rann piblik nan sa ki gen rapò avèk sa k ap pase nan peyi Dayiti, kesyon dwa moun, kesyon eleksyon, etsetera, etsetera. Nan sa k pase jodi a, gen 3 entèvansyon ki retni atansyon. Se entèvansyon Larisi a, ke nou pral pote pou ou an kreyòl, se entèvansyon Lachin nan, epi se entèvansyon Lafrans lan, lèzami. Nou pral vin avèk 3 entèvansyon sa yo pou yon ti moman. Byen avan, fòk nou di w Jovenel Moïse ki t ap pale, di malgre tout efò ke l te fè pou l te kapab dyaloge avèk mesyedam ki nan opozisyon yo, yo refize. Yo pito adopte yon estrateji de vyolans politik, paralizi, une sorte de chaos pou yo te kapab, oubyen pou yo kapab tonbe nan yon gouvènman pwovizwa defakto, nan gouvènman tranzisyon ki p ap gen anyen pou l wè avèk volonte pèp ayisyen. Jovenel Moïse nan entèvansyon l lan, li di li konprann rapò ke yo fè sou kesyon dwa moun yo nan peyi Dayiti ak kesyon ensekirite a. Li di lapolis ap travay pou fè yon seri de bagay nan peyi a pou wè kouman yo kapab amelyore yon seri de bagay, pou wè kouman yo kapab mete lòd nan peyi a. Nou pral fè w tande entèvansyon Lafrans lan toutalè, Lafrans ki alafwa di l ap apiye pèp ayisyen, l ap apiye kesyon eleksyon, men poze dè kondisyon. Lafrans ki tape prezidan Jovenel Moïse sou do men, nan sa ki gen rapò avèk kesyon dwa moun e sitou nan sa ki gen rapò avèk kesyon Jimmy Cherizier a. N ap vin avèk entèvansyon sa a pou ou toutalè. Nou pral fè w tande reprezantan peyi Lafrans lan ki t ap pale. Men byen avan ke n tonbe nan entèvansyon sa a, ann pale w de entèvansyon sa a ke reprezantan Larisi a o nivo di Konsèy de Sekirite dè Nasyon Zini li menm li fè. Kisa reprezantan Larisi a di lèzami? Nou prale n ap pote l ba ou an kreyòl paske ou konnen Unison nou pa vle kite w deyò. Reprezantan Larisi a di konsa, pwoblèm politik yo nan peyi Dayiti depi plizyè mwa antrene yon regen aktivite kriminèl yo nan peyi a. Des aktivite kriminèl ki fè dè viktim nan tout kouch nan sosyete a. Reprezantan Larisi a di bagay yo tèlman rèd nan peyi a, menm dè sitwayen etranje pa epanye nan peyi Dayiti. Sa vle di, reprezantan Larisi a trè update sou sa k ap pase nan peyi Dayiti. Menm site ka sitwayen dominiken sa yo ke yo kidnape nan peyi a nan dènyè 48 è sa yo. Li kontinye pou l di, nou konprann enkyetid popilasyon an nan sa ki gen rapò avèk ensekirite, nan sa ki gen rapò avèk sekirite sosyete sivil la. Sekirite ke gouvènman an gen responsablite pou l bay. Li di, sekirite moun nan sosyete sivil la, se prezidan an, se gouvènman an ki sipoze pran responsablite l pou ke li regle kesyon sa a. Li kontinye pou l di. Li kontinye pou l di, nou pèswade ke sitiyasyon an ap dejenere, ap deteryore plis toujou nan peyi Dayiti, se sitou paske pa genyen yon konsansis nan milye politik la. Li fè konnen pwoblèm politik yo, pwoblèm politik sa yo, yo genyen de konsekans. Yo deja antrene, pa egzanp, la disparition du parlement haïtien. E l fè konnen sa, pwoblèm politik sa yo koz ke nou pa kapab rezoud yon seri de pwoblèm ki ap akable peyi Dayiti nan moman kote ke n ap pale la. Li site, pa egzanp, pwoblèm de sekirite. Larisi di, pwoblèm sekirite a, nou p ap janm ka rezoud li si toutfwa le parlement haïtien, qui est le pouvoir législatif, li pa egziste. Wè, e tout analiz sa yo ke m ap fè tout tan. Gon seri de bagay ke w vle fè pou reponn ak yon seri de fòm de kriminalite k ap devlope nan peyi a, ou pa ka fè yo san ke parleman l pa egziste. Paske le pouvoir législatif, se le parlement. Pou pran lwa, se le parlement. Ou pa ka pran dekrè pou kapab fè yon seri de bagay ki kapab gen de repèkisyon sou libète moun nan sosyete a. Yo pa negosye sa avèk ou. Wè menm Larisi di w ke kèt, pwoblèm ensekirite ou p ap ka rezoud li san ke le parlement li pa egziste. Kontinye pou l site d'autres problèmes ke n pa ka rezoud san ke le parlement li pa egziste, ou si ke parlement li pa egziste, li di w konsa, pa egzanp, pwoblèm imanitè ki pral kraze bil peyi a la, ou pa ka rezoud yo. Pwoblèm ekonomik yo, ou p ap ka rezoud yo si toutfwa parlement li pa egziste. Alaverite, lè l di sa, l gen rezon. Paske kominote entènasyonal la gen de sipò, li ta anvi ba ou, l p ap ba ou yo la, paske ou pa nan yon eta de dwa, yon eta k ap fonksyone nòmal. Paske le parlement l pa egziste. Reprezantan Larisi a kontinye pou l di pwoblèm sa yo ki gen nan peyi a, y ap rezoud inikman si gen yon solisyon politik. Di sa ap rive posib inikman si gen yon bon jan dyalòg antre nou menm Ayisyen. Kontinye pou l di, nou espere ke efò sa yo ap fèt pandan ane 2021 sa a, avan nou antame gwo kesyon politik yo ki gen rapò ak eleksyon epi referandòm konstitisyonèl ke gouvènman an li menm li vle fè. Li fè konnen moman sa a ekstrèmeman enpòtan pou Ayiti. Pou rezon sa a, nou dwe tande vwa tout moun.